Bon, Fefe, w al lekòl la jodi a, ou pa di m sa w fè non, ou pa ret nan anyen menm? Ah, tout bagay y ap fè, m pa swiv menm. Men, e konsa w ye, tèlman tèt ou e nan videyo sa. Ou wè pou kèt sa w fè a, m ap sanksyone w tande. Ah, m ap etidye leson. Ah, ou tande sanksyone. W ap di w ap etidye, m ta swete sa. Paske lekòl, sa fè depi w wè paran nou ap peye lekòl la, bagay sa yo, e wè fò lekòl la wi. Paske mwen sèl bagay ki enterese m. Oh, Fefe, sa k pase? E se ki Zarak la? A e Pòs TV. A ou t ap ou te pale m de li, ou te pale m de li. Ok, bon, m te gen sa pou m te di w. Ou pa regle anyen nan klas la. Ou wè sa m t ap di a? Bagay sa pran tèt ou nèt. Wi, sèlman mwen m sa byen pase sou YouTube. M te kite yon pous pou ou. Mèsi. Mèsi anpil. Ok, bon, sa k fè n ap byen pase konsa sou YouTube? Gras a Bondye. Gras a Bondye. Gras a Bondye. Ki Bondye? Bondye nan syèl la. Oh, m pral poze yon ti kesyon. Èske w rekonèt Bondye? Non. Èske w ka wè l? Non. Ou ka touche l? Non. Ok, lasyans di tout sa w pa ka touche, tout sa w pa ka wè, li pa egziste. Pa gen Bondye. Wi, pa gen Bondye. Ok. Ale. Tann, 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 tann. Sa k di w pa gen Bondye? M se yon pwofesè, epi bon sans mwen di, pa gen Bondye. M al lekòl pou sa. Èske w ka wè sans? Non. Èske w ka touche sans? Non. Enben, daprè sa lasyans di, depi yon bagay ou pa ka wè l, ou pa ka touche l, li pa egziste. Ou pa gen sans, tande. Ou pa gen sans. Fefe!